Ale wè medam yo ka byen pase wòl la. Tout chanje. Jis ke m Medam yo nou bèl wi. Chita non, chita medam. Bagay malè, chita medam. Chita, m te byen pou kò m la. Mezanmi. Sa ka jan bèl. E nou menm, nou tou de wouj wi pou kata. Nou vin deyò pou n al kote la bèl la. Sa konn mennaj ou? Ah, kòman m chita la, m ap di sa la pou kò m santi m vin Wa, sista trè joli. Premye moun mwen pou kote m tou de wouj. Ah, ou konnen m fè ti chita, sa l te ye, pa gen anyen ki enpòtan, ok? Anyen ki enpòtan. Ale, sa w panse? Nou pral kay la bèl plat, nou p ap pèdi tan. Sa wi, men medam, men mennaj nou menm, kot mennaj nou? Fanm nan pa pale la cheri. Chokola nan wout, m pa konnen ti flè, m pa konnen sa li a. Sa li ye? Men sa li pa ladan pitit. N a ba l goute. N a pase dwèt nou ladan l, pase nan bouch. M pa ni fè. Kisa? An fè m ri. Ou pa gen mennaj? Ti kè yo ba w se pou sa. Ah, ou konnen pitit. Fèt lan rive, ou pa ka lage kò w. E sa w wè? Oh, ti wè, gad lajè. Men, Tèt chaje avèk ti pitit sa. Anben, ann al kot la bèl la. Lage ti nounous sa. Ti chat li. Li bèl, wi, li bèl. Oh, kado ansyen mennaj mwen te fè m kado li. Ale. Kay la byen fre, n ale. Baby. Mwen kay la bèl dam la. Sa ki mwen pwogram yè swa te la. Epi m ale, men m konn mennaj mwen pa t la, l ta premye rele m kote nou la pou m vin jwenn li a, m te vin ale. Bal tan tou. Ti misye a byen frape men. Byen frape. Gwo mizik sèlman. San goumen, wi, si gon bagay ki bon, Ayisyen, si gon bagay pwogram ki yo pa kraze yon jou pou nou chanje. Se sa l ye. Bagay la byen pase, men. Fòk egzanp la kòmanse trase. Monchè. Ya bon, se pa tout bagay. Monchè. Mennaj mwen k rele m la, wi, m pran apèl la. Alo, baby. Cheri kè m. De ou m t ap pale la, a zanmi m nan. Ki pwoblèm nan? Wi chè, m t ap pale misye de ou, m t ap di l jan w renmen m bagay sa yo. Di m non, di m non, sa w ap fè la, ki kote w la? Mwen pral kabèl la, m tou pre avè l la, avè patnè m nan. Mennaj mwen, mwen renmen ansanm avè l. Tèt chaje. Ebyen ok, n ap tann nou. Mennaj ou a la tou wi menn. Chaje menm. Ebyen ok, n ap tann nou cheri, mwen pran lari an. Mwen pa di. Telefòn mwen pa t gen gad cheri, m pa t panse si m t ap jwenn ou la. E m pa t panse m ta prale kay ou. E pou pi m ta pral fè avè l? Se jis pa gen kat, pa gen kat. Telefòn mwen menm di chaj, mwen l ap pran. Oh, se animatè Richard? Li se kay, li se zanmi m nan, se lakay li nou te ale. Pa fache non, ok. Se animatè ti fanm nan. Ann ale. Ah, tcha, tcha, tcha. Ah, ah, ah. Stupid. pou m fè madanm mwen alamòd. Konnen w gen youn nan mòd nan, w pa konnen fèt chokola sa. Madanm mwen, pou m degaje, wi. Pou m degaje yon bon Jen Jak. Pou m fè madanm mwen alamòd. Wi, fò m fè alamòd. Fò m fè alamòd. Obligasyon fò m fè alamòd. M pral achte, m pral desann anba la. M achte chokola pou m fè. M achte chokola pou madanm mwen. Ki te bò lari a. Jodi a 14 fevriye, jodi a se jou pou tout moun voye kado ba mennaj yo. M ap wè si nèg mwen va pote anyen pou mwen. Mwen pou mwen. Epi sa k pi bèl la, nèg la plen kòb li renmen. Mwen pa wè pou m kite kolochon pou li. Pou sa kolochon fè pou mwen? Kiyès sa? Kiyès? Bonswa. Sa M santi m deranje wi. Bon, se sa malonèt sa. Depi kounye a w banm malonèt. Men wi, men di m sa. Sof ke m te bezwen pou m pale avè w. Men mwen. Tout sa m fè ou pa janm vle konprann mwen. Eseye konprann mwen. Konprann mwen nan kisa ankò? Kòman sa? Pandan m di w sa deja, mwen gen nèg mwen deja, mwen gen mennaj. Bèl, non, men franchman, m pa wè sa pou m fè ankò pou m gen yon kòm byen vive, pou m gen yon kòm madanm. Tout fi m eseye genyen, sof ke yo pa antre nan stil mwen. M bezwen yon fi pou m fè vi. Magdala, plen fanm nan lari a, ou ka al chache yon fanm pou fè vi. Si m te bezwen lòt deja, m t ap jwenn nenpòt fi nan lari a. Dayè, m gen mwayen pou m viv, m gen tout sa yon moun dwe posede pou l viv. Sof ke yon fi m bezwen pou m viv. Mwen gen mennaj Magdala, ok? Ou ka fè m yon favè? Silvouplè, ou retire kò w de konprann mwen, pou mennaj mwen pa vini, li pa posib nou pa la. Ou ka fè m yon favè, silvouplè? Kisa ankò, Magdala? Jis yon favè. Ok, pale. Kòm jodi a se yon jou espesyal, mwen ofri w bag sa. Magdala, ki bag? Pa mennaj ou. W ap di m jodi a yon jou espesyal. M pa anyen pou ou, kòman w ofri m bag? Jis yon favè, l pa anyen. Magdala, silvouplè, tou dousman kite devan pòt kay mwen an, silvouplè, paske m pa renmen nan kòl ak mennaj mwen, ok? Ok, si l ta vin la, l t ap byen bon pou mwen, okontrè, l ta kite m, mwen t ap kontan. Ou t ap toujou nan okazyon pou fè sa w bezwen. Donk, mwen, wa eskize m, Magdala, silvouplè, ban m espas. Prèske fè m fou toutan kounye a vin ofri m bag, pandan se tan, m gen mennaj mwen deja, kisa Kolochot pral di la? Kolochot pral di m pral vin la, itilize m pral itilize. Mesye, gen anpil moun ki jwenn chans ki kite lari. Gade mwen menm ki gen kòb, ki gen anpil kòb, m vin devan ti kokorat yo bay pou bèy la, li refize m. Mesye, alon lavi paske mwen menm ki son gran milyonè pou ofri l bag li pa pran l. Se vle l la pran l. Se vre, li pran l pa konn solèy. Mes amours! Wow! Nou vrèman joli pou mwen. Salut! Bonsoir! Mwen. La belle blague. Mwen menm. Men, chita. Salut, sister. Mwen. Salut. La belle blague. Chita non. Salut, menm. Poze, chita. Sa menm, monchè. Di m non, sa n regle menm? Ou konnen nou anfòm lè sa, je nou renmen dife. Bon. m t ap tann nou an, wi. Kenbe avè w pou kò w kot mennaj ou? Li di nou l pa gen, li di nou l pa gen. M ap lè l lakay li, al te chita abiye, e wè jan l abiye a konsa m jwenn li. Li pa konn si l sipoze abiye, men sa pa vle di ke Bon, mwen m gen mennaj. Bon, mwen gen mennaj. Mwen m gen mennaj, m abiye konsa, m pa mete m an wouj. Bon, ou pa gen mennaj. Pa enkyete w pou sa, pitit. Se jis met ti rad la pou m pa. Ou konnen. Pa regle sa. Pa regle sa. Nou pa regle sa. Kote se pou yo? Se pou sa? Wi. E kot mennaj la pran chokola? Sa konnen sa, Jezi konnen. An palan de sa, mesye dam, nou pa pran anyen? M gen bagay a bwè la wi. Bon maten. Akonpaye m non sista. Ok, m akonpaye. Nou menm nou de a, nou pa akonpaye m? Vin non. Vin ede. Mesye, eskize m, m ap rete. Pa gen pwoblèm, cheri, pa gen pwoblèm. Bon, mèsi. Nou lakay nou. Koze, medam, mwen vin nou bagay la ban m tèt. Ou konnen m pa wi. Ou konnen m ansanm avè, ou konnen m ansanm avè kòm chòt wi. E sa pou mwen romantik pou mwen, se twouve yon milyonè kanmenm pou wè m pa pran la. Kote? Bon, men sa nou gen, nou pa ka kite bèl fi m ale, sa nou gen nou cho konsa. Kè m cho, kè m cho. Pitit. Mesye a vin devan avèk yon fwi ta pou maryaj. Sa w vle la? Poze w, poze w. Gade, gade, gade. Pran bag la. Mwen sanm ap kole chòt. Mwen sanm ap kole chòt. Sa w panse? Sa vle di, kounye a, sa m ta pran kolo chòt, kolo chòt ta fè w pase mizè nèg. Ban m di w cheri. Kòmsi, pa okipe l, pa okipe l. Ban m di w, ban m di w. Gade. On milyonè. Ou konnen sa kolo chòt fè pou ou, men. Ou byen konnen sa mesye sa fè pou nou. Pa menm konnen mesye a kote l jwenn ak kòb li a, si se pa yon kidnapè li ye. Menm si kòlòchòt se yon gwo soulye, men l ka chanje l tou. Kote l ap chanje l la? Kòman l fè pa ka chanje l? Li pa chanje l ankò. Cheri, okipe l tande. Lè l ap byen lontan tou cheri, w a envite m nan maryaj. Maryaj ak kòlòchòt, wi trè byento pou maryaj. Wi, wi cheri, m avè w. Depi pou maryaj la cheri, m pa bezwen di w. Ou pa vle chanje, ou vle rete nan menm nivo li a. Cheri, se vrè nèg mwen an. L ka chanje nèg lan, l ka chanje nèg li an. Lanmou pa gen anyen l pa fè, li kapab chanje l. Se vrè sista nèg la se yon gwo soulye. Ann ale, ann ale, paske m konnen se nan pou. Bagay men m ka, fò m konprann, m ka fè nèg mwen jènjan. Wi, li ka chanje l. Menm ti bagay wi, wi, gad koulè l. Li ka chanje l. Nou t ap fè l tou. E sa fè m rejeni lakay la. Kòman m ap chita pou mwen wè? Ou pral pran nèg m pale twòp fò kite mesye yo. Sitou pou mwen, m pale twòp. Mache, mache, pou kont ou aprè. Mache pou kont mwen. Ann ale, tande, vè chanpay yo nan sal la. Ann ale. Ann ale, ann ale chache. Ann ale. Mesye Bèna eskize m wi. Pa gen pwoblèm cheri, lakay nou ye la. Cheri, jodi a se fèt 14 fevriye, jodi a m. Sa m ta di a? Bon. Sa m ta di a? Sa m ta di a? Anyen m pa di. Eskize m. Chokola. Bwè avè l non, bwè avè l, bwè avè l. Ann ale cheri. Sista cheri n ale. Medam, nou pa ka fè nou sa, medam. Nou pa ka konsa. Mesye dam n ale. Bye. Nou pa te prezante nou mennaj mwen. Non, n ale, n ale, n ale. Dakò. Bye bye. Cheri, sa w fè la? Jodi a se le 14 fevriye, tout moun alamòd. Kote chokola? Cheri, se pa konsa. Baby, dat m ap di w konsa fò w chanje kounya. Sa e chokola l ye? Nan peyi m, nan peyi m se sa wi. Yo bouyi chokola, epi avèk de twa pen, paske pa t gen pen nan machin nan wi.